Bon, m sot nan mache a la, m pa konn sa k pral regle la. Pou Ti Lendi, men anyen pa vann. Ban m rele Ti Lendi. Ti Lendi! E ti manman! Vin non! Konsa man. Oh, ou parèt? Wi. Gade non. Kote papa w? Papa! Papa we! Kot papa? Papa! Trankil Ti Lendi. Ah, papa, an pot pen, pot pen. Kòman ou fè ki konsa wè m te fè m ap kache bagay? Manman, men papa, men papa. Vin non, vin non. Kòmè Tata. Apa nou, gade non. Men mwen wi, kòman? Apa nou. Sa k sot nan mache kote? Kòman, konbyen lajan Ti Jojo vann la menm? Ah, ou konnen, pa gen men, pa gen afè, machann yo pa desann. Pa gen machann ki desann pou yo vann. Men ou pa pote menm yon ti sadin? Anyen. Ou pa pote kasav? Anyen. Men ou pa pote marinad ak sòs? Anyen. Oh, bon. Ti Lendi, bon, depi maten, ti trip ap bale trip ou pa pote. Yon sèl bagay, pitit ou konnen nou nan dènye sezon lekòl la, m pa vle Ti Lendi rete san li pa perime dènye peryòd la, m sèlman pote sèl valiz la pou Ti Lendi. Kòmsi Ti Lendi ki pran premyè plas kounya, mwen menm m pa jwenn okenn ti tak sòs ditou, menm yon sèl ti marinad. Oblije, ou konnen fò nou jere Ti Lendi nan sans sa. Bon, bon, ou fè byen, ou fè byen. Paske Ti Lendi te fè bon mwayèn vre, li merite pou l te gen valiz la. Lendi, ou wè? Ou wè? Sa se valiz manman. Wi. Ban m wè, ban m wè. Lè m al vin lekòl, m ap mache. Oh, ebyen, ou konnen. Sa se valiz mwen an sa? M pral oblije, m te pote yon ti sik, yon ti bagay. M pral fè yon ti kout kafe pou nou. Wi, sa sèlman. M pral limen dife a pou mwen. Wi, ok. Toujou travay pou yo. Wè, pran valiz. Pa chire valiz la. Wi, m pral limen dife a pou mwen. M pral mete sa nan. Ok, Lendi. Ok, Lendi. Enben, kite m ale, pou m al limen dife a pou kafe a ka fèt, tande. Kounya la. Madanm nan vini, mesye, bon, e valiz la bon, men yon sèl ti marinad tou piti, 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 pa pote pou mwen. Bon, m te gen yon vye kochon nan solèy la, ban m al wè, paske mwen menm m ap tann kafe a. Jodi a m pi bèl pase tout jou, mesye. Papa! Papa! Fayou! M fini wi. Oh, sa k pase ou gentan prepare la? Wi. Tèt chaje madanm ou bèl wi cheri. Mèsi papi. Sa k pase ou m te rele moto a wi. Ok papi. Enben, tande non, sa k pase ou rele m konsa, e kòb te ba w la k fini? Li fini lontan papi. Si fò ti chita men bege m konnen w prale. E pi gwo pwoblèm ou genyen se lè m ba w kòb yo, m pa konn kòman w boule kòb sa yo menm. E tande non, e abònman moto a pral fini la, bagay yo konplike pou mwen la wi. E m ap chanje w chofè wi ane sa. Ok. Ou konn kòm m konnen ane a pral fini la, m ap chanje w chofè. Epi m ap gade m wè lekòl la li bay bon sèvis. Bon m pa konnen, m ap tann rezilta fen dane. Enben kòm li ap fè ta la, ban m gade m wè sa m ka ba ou pou w ka ale. M konnen lè w rive gaspiyay a zanmi epi kounye a la, papa, papa, papa. Ok? Ale, ale lekòl la. Dakò? E tande non, ou, dakò cheri. Ou ka pa jwenn mwen wi paske ou konnen travay la, l ap kòmanse bonè jodi a. Si w pa jwenn mwen lè w vini w a jere afè manje, bagay sa yo. Tande? Dakò cheri. Tèt chaje. Yon nèg ki pa bat pou fè pitit fi mesye yo antrave. Gad kijan pitit fi m nan bèl. Antouka, ban m al repoze non la. Tèlman fre jodi a. Oh, gade m bliye espas lekòl la. Akoz sa wi se. Ay! Jodi a la fò m kòmanse pase leson wi. An, e konsa w fè bagay yo? M te fè leson an wi. M te etidye leson an. Oh, gad Ti Lendi! Ti Lendi, oh! Ti Lendi, sa k pase Ti Lendi? Oh, oh, oh! Ti Lendi! Kòman nou ye? Kòman nou ye? Ah, nou anfòm, nou anfòm, nou anfòm! Ti Lendi, vin chita bò isi. Vin chita bò isi. Vin chita la. Lòt bò cho, hein, nou bezwen ban m kou. Hein? Nou bezwen ban m kou. Apa jodi a ou met kat je? Nou wè? Nou wè m bèl? Ou bèl, ou bèl. An kòmanse etidye paske lè pwofesè a vini, l ap kòmanse on représente la Terre au moyen de sphères ou de cartes. La Terre est ronde comme une boule. Bonswa, Ti Lendi. Bonswa. L anfòm wi, mèt la. Ok, mèsi. Mèsi, pwofesè. Nou te etidye? Wi, mèt, m etidye tout leson yo. M gentan konnen yo, m konn tout bagay, mèt la. Ok. Alò, kòm etan done ou di m ou etidye, e ou menm, ou te etidye? Ok, e ou menm? M gen liv la non, mèt la. Ok. Ban m devwa m yo non. Mèt la, m gentan, oh, mèt la, m sa fè tout bagay mèt pou mèt la. Tan Ti Lendi a cho. Ti Lendi tèlman cho, fè li pi anlè nan sal la. Sa ou yo menm. Men devwa mèt la, gon ti rati m te fè la, mèt la, l pa fin bay nèt non, mèt la. Ok, Lendi. Alò. 10, 10, 10, 10. Ban m devwa. Ban m devwa. Ou pa t fè l non, mèt. Ban m devwa. M t al nan mango, m pa t gen tan. Ban m devwa. Ah, mèt la, m t al nan jwe boul, m pa t gen tan non, mèt la. Ok, mèt la bat moun wi. Alò, nou konnen nou pral nan yon dènye peryòd. Wi, mèt. E mwen genyen 10 pwen kòm patisipasyon m ap bay. W ap poze kesyon, mèt? M ap poze kesyon. Poze kesyon. Men moun ki reponn li an, epi l ap gen 10 pwen nan men l Pase devan, mèt. pou egzamen. Mèt, pase devan. Pa gen pwoblèm, Lendi. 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 Qu'est-ce que la géographie? La géographie est l'étude de la terre et de ses habitants. Trè byen, Lendi, ou gen 10 pwen nan. Qu'est-ce que la géographie? M pa konnen non, m pa t gentan etidye non. Ok. W ap ban m rezilta a byen. Qu'est-ce que la géographie? M pa gen liv la non, mèt, m pa t etidye non. E mwen, se mwen ki mete w lekòl, e mwen ki pou achte liv pou ou, pa gen pwoblèm. Qu'est-ce que la géographie? La géographie est l'étude. Comment elle est dit? Elle est dit. Est l'étude de la terre. Comment? De la terre. Paske w etidye, e pa nan mango w t ale, pa gen pwoblèm. Qu'est-ce que la géographie? Ah, mèt la, m t al nan fouye yan, m pa t gen tan. Ou t al nan fouye yan. Pa gen pwoblèm. Ok. Bon. Lendi. Nou, ok, nou repase. Nou mèt chita. Nou repase kòm sa w wè m bay yo, se ladan l egzamen an ap sòti. Ok, orevwa. Orevwa, chè pwofesè. Orevwa, chè kamarad. Ok. Ay! Jodi a la. Jodi a la, lè ni menm pral nan mango, wi menm. Nou pral nan mango. Ah, sa pa ban nou pwoblèm. An, a di ou menm, a di ou menm ou pa janm reponn okenn kesyon. Nou pral nan mango lè n rive, monchè. E pa fòt nou menm, nou konnen mango a pran tèt nou menm. Mango, antoulèka menm, ale mesye, ann ale, dekwa lè n rive pou n ka etidye, tande, paske egzamen an prè, oke? Pa gen pwoblèm. Lè m rive, mwen ka moute pye mango a, wi, mesye. Ay! Aswè a la, m ap fè yon ti etidye, egzamen rive. Ban m gade m wè pou m etidye. Lane a, e mwen menm k ap fè mwayèn 10 pou m fè. E sa te bay yon pil leson. La jeo, o, m konn sa. La jeyografi, lekò imen, se divize. A, m konn sa, m konn sa. E yo te ban m leson syans fizik. A, m konn sa. Ay, ane a la, m pral kraze leson m. Lè dòmi m rive, m oblije m al dòmi, m bay vag. E li mete fanm bagay. Alo? Bonswa cheri, kòman ou ye? Mwen tonbe? Ebyen ok, m ap vin wè w wi. Nou gen. dènye fwa. Epi yo pa gen pwoblèm. Egzamen rive. Bon, la, m pral prepare la pou elèv yo. M gentan fèy mwen yo gentan disponib la. M pral bay egzamen. Men m konnen m gon ekip parese nan lekòl sa, men Ti Lendi sou sa li menm. M pral bay egzamen an, depi m ta wè yon elèv ap pran poul, m ap elimine l nan egzamen. Oke, bon. Alò. Mesye, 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 kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou pare pou egzamen an? Bonjou mèt. Oh, m pa t wè mèt la. Bonjou mèt. Bonjou Lendi. Mèsi anpil mèt. Ok. M ka chita mèt? Ou mèt chita Lendi. Mèsi anpil. Nou menm, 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 m pa konprann. Bonjou. Asseyez-vous. Ok. Oh. Sa nou vin fè la? E pa egzamen nou vin fè? Prete m liv sa yo. Oh, oh. Ou vin fè egzamen, liv ou nan men w. Prete mwen. Silvouplè, tout moun gade nan fèy. Pa gen poul k ap pran la. Si m pa jwenn mèt la. Ou pa jwenn. E nan mango ou konn ale wi. Nimewo 1 an. Senk kesyon. Senk kesyon. Men premye kesyon, lajeyografi. Ti Lendi vin bò isi. Ok, dezyèm kesyon. Ti Lendi, vin bò isi. M okipe. Twazyèm kesyon. Katriyèm kesyon. Mèt! Mèsi wi mèt, m fini wi. Trè byen Lendi, trè byen. Trè byen. Non, lè egzamen m nan gentan rive wi, m ap fè nou. Yo rive. Mèsi. Mèt al lakay nou, mèt al lakay ou. Ou mèt al lakay ou. Al lakay ou. Si m pa pase sèlman. Si ou pa pase, pa nan mango ou chita. Bon. Alò, remiz kanè a rive sou mwen la, m prepare kanè m. M pral bay kanè. Bonjou. Man, nou pral pran kanè, man. Men lekòl manman an. Men pwofesè m nan, men. Men elèv yo, manman, men yo, Manman, chita, manman, chita, chita. Chita bò isi, manman, chita bò isi. Man, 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 lè a pou pran kanè pa m, manman. Ok. Bon. Alò, nou salye nou tout. Nou salye w. M anfòm, m anfòm. E wi, m vini avè yo, m vini avè yo lendi. Kanè w pral nan men w. Si w pase, w ap wè. Ok. Bon, nou pral antre nan sa k rele remiz kanè a. Yo toujou di depi w paran mete pitit ou lekòl, fòk ou vin rekòlte pou li. Menm jan w gon tè w ap travay, ou travay, apre sa w ap tann rekòt la. Bon, elèv yo vin dèyè rekòt yo. E fòk mwen oblije bay rekòt yo. Nou genyen Samuel Augustin ki fè mwayèn 2 0 0. Nou genyen Yves Bès ki fè mwayèn 1 2 0. Nou genyen Faïka ki fè mwayèn 2, 2 0. Nou genyen Zandolit ki fè mwayèn 1, 0 0. M ap mande nou bat yon gwo, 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 gwo aplodisman pou Ti Lendi. Ti Lendi fè mwayèn 9. Mèsi anpil, mèt. Fòk mwen di nou, elèv sa a, li se yon bon elèv li ye. Madam, mwen felisite w anpil paske ou byen, byen, byen leve pitit ou a. Elèv sa, depi w wè m ap parèt nan sal la, premye moun pou ki kanpe pou salye m se elèv ou a. Elèv ou a, depi w wè m bay leson, premye moun pou ki ban m leson an, se elèv ou a. Depi w wè m bay devwa, premye moun pou ki bay devwa, se elèv ou a. Jodi a lendi, èske w pa ta renmen, o, m te rezève yon plim, prim pou ou wi. Men ni, lendi. Paske se li k premye nan lekòl la. Paske m pa ka pa ba l yon prim. Ok. Alò, Lendi, èske w pa t ap di paran yo yon bagay? Wi, m salye tout paran, m salye tout elèv, m salye tout timoun. Fò nou konnen lekòl se avni nou li ye. Non sèlman li avni nou pèsonèl, li se avni peyi a. Menm lè nou genyen, nou pa genyen, toujou al lekòl, toujou etidye, nan fènwa kou nan lalin, nan lanp kou nan limyè, etidye paske san lekòl, nou p ap ka rive sa nou ta dwe rive demen. Paske an nou pran egzanp, menm yon moun k ap e ki se kontremèt, si l ta bezwen fè yon kay pou l fè pi gwo kòb, l ap bezwen yon gran kapasite entèlektyèl pou l fè l. Paske, lè yo di l mèt kare, mèt kib, fòk li kapab konprann sa, se gras a lekòl k ap fè l konnen l. An gwo, si nou pa al lekòl, demen si Dye vle, lavi a p ap janm souri ban nou. An gwo, ansanm ansanm, nou tout nou se. PMP Pwodiksyon.